Simityè sa w ap gade la, se yon simityè ki fèt kèlke mwa. Men se yon simityè depi yon moun antere ladan l, yo pa ka pran l. Ou ta renmen wè sa? Enben, gon grenn bagay pou fè, abòne avèk chanèl la. Nou pral pote plis enfòmasyon pou ou. Gade li byen. Se yon simityè ki fenk fèt li gen kèlke mwa. Premye moun ki te antere ladan l nan, se yon Ayisyen. Enben, Ayisyen sa a, tout enfòmasyon n genyen, Ayisyen sa a soti nan vil Gonayiv. Li genyen plis pase 30 lane depi l ap viv an Repiblik Dominikèn. Kote l antere a, yo tou fè yon simityè ladan l apre kèlke mwa. Men simityè a, se kav sèlman w ap gade ladan l la a ki fèt. Ayisyen sa a, n ap chache enfòmasyon pou ou, pou n vin avè l, non l, kote l soti nan vil Gonayiv la, ki ras li, ki enfòmasyon pou n jwenn de li. Men, moun yo pa vle ba nou enfòmasyon yo, men n ap djigèt yo pou n kapab ba w tout enfòmasyon an. Rete abòne avèk chanèl la pou w kapab gen tout enfòmasyon yo de simityè sa a. Men ni, w ap gade la. Men li. Men li. Men li, men li. Wè l? Jan w wè l, w ap gade l la. Oke? W ap gade l. Men, m pral moutre w dirèkteman kote Ayisyen an te antere. Èske te gentan gen kav? Non. Ayisyen sa a te antere atè. Atè. Atè a konsa. Atè a konsa, jan w ap gade l la. Atè a konsa. Oke? Enben, apre kèlke mwa, yo vin fè sa w ap gade yo la. Oke? Sa w ap gade yo la. Sa w ap gade yo la. Abòne avèk chanèl la, n ap vin avèk non an pou ou. Misye se moun